Pou Ayiti genyen bagay balon avèk pye a, kòman yo rele l? Foutbòl, foutbòl. Foutbòl. Balon a pye a. Pou Ayiti genyen l. Balon a pye se volebòl. Non, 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 foutbòl, foutbòl. Meni. Meni. Twa lwa, twa koulè mouchwa k ap delivre sa. W ap koute. Waw. M ka ba nou definisyon yo chak la. Ban mwen yo, papa, ban mwen yo. N ap koute. Doktè Jemilson Pierre! Men dòk la, men dòk la, men dòk la, woy, men dòk la. Men dòk la, wi, men dòk la. Follow dòk la, guys, li nan top 1 an. M ap tande w, papa. Sa se pou latè. Koulè nwa se pou latè. Koulè nou, se pou koulè nou, se pou latè tou. Ou koute. La, pou sa la, n ap bezwen. Kot ti bèt sa soti? Hein? Ou konn sa sa ye, papa? M wè gon bagay ki voye, men m pa twò wè sa l ye non. Ah, sa pa bagay pa w. Ou pa bagay pa w, mèt pale. Ou pa bagay pa w, ou pa gen rapò avèk bagay sa. Ah, men ok, ok. Ou, la fè twò frèt, fò nou desann klimatizè a wi. N ap koute. Sa gen rapò avèk mèt kalfou. Se pa li non. W ap koute. E ou oubyen e pa ou? E pa li non. Talè papa m al pran, m al pran bidon dlo. Se li, se li. Pran dlo pou mwen, bay la fè cho. Pran dlo pou mwen, la fè cho. Wè, e sa k fè m rayi Sendomeng, yo pa janm bay kouran depi maten. Lè w fin radote fè m konnen. Mèsi pitit mwen. Wi papa, ou mèt pale, m t ap pran la cho. Nan chalè a m ka viv. Wi, mwen pa fredi a ditou. Oh, nan chalè. Sendomeng yo pran kouran depi maten papa. M benyen chak premye novanm. Menm pano solè yo, pano solè pa travay, invètè pa travay. Antouka, pou Ayiti genyen match la, nou kòmanse deja n ap fini. Nou menm lwa nou p ap bay vag. Wi. Tout moun ki pale, w ap wè menm nan mayo k ap jwe a, vè avèk ladan yo. Koute. E se yon viktwa ke n ap pote, n ap pote l nèt paske nou gen lontan depi n pa pote viktwa sa. Bon. Chak tan pou m radote, gon ti jwèt ki pati. Papa pa gad bagay sa, bagay sa pa pou ou, e pa, yo pa, sa se bagay, yo pa nan, hein? E pa bagay lwa sa ye? Non, li pa bagay lwa, ou pa bezwen gade, ou pa bezwen tande, fè kòmsi w pa tande, fè kòmsi w pa konprann sa k ap fèt la pa. M ap eseye pou m wè, paske konnen mwen m fò m pale. Non. Sa pa gen rapò avè w menm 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 menm. Sa se trè klè. DL photo thank you so much. DL photo ap fè foto wi papa. Fè pòz pou DL photo fè foto. DF photo. DF photo fè pòz. Krik! On lòt pòz papa. Krik! DF photo wi on lòt pòz papa. Krik! Manman gad sa DF krik! Manman gad sa DF photo ap fè. Ou wè lavi? DF photo fè foto pou tout okazyon. Maryaj, gradyasyon, 16, birthday party. Rele DF foto, gad jan lap bay lwa foto. Mon dènye pòs, papa, mon dènye pòs. DF foto a mon dènye pòs. Krik! Manman. Se mwen menm brav gede a, se mwen l ye. Se mwen menm zozo lakwa, se mwen l ye. Waw. Gede nibo ki pa konn nan radote. Plim nan tchou a, se mwen l ye. Trè klè sa. M ka kontinye radote oubyen kanpe la? Eske gon moun ki di si aprè live la lè chwal la retounen l pa santi l byen pou l kontakte Doktè Jemilson Pierre Louis? Ou mèt pale pa. Sa li pap santi l byen an. E premye fwa l ap byen brav. Ou sot bwè anpil piman. Sa k rele konsa? Bon, pa kite m pale betiz non. Ok, men epi kounya la, zozo. Oh, e pa zozo genyen? M gentan ret, mwen menm sa m konnen, m gentan pale lontan wi. M pale zozo, m pale koko. Sa la se pou mèt kalfou, w ap koute. E si nou inyore 3 lwa sa yo, e tout moun k ap pliminen, si nou kwè se mantò, sa se nan bouda nou. N ap bezwen sa la pou mèt kalfou. Talè. Hein? Sa w ap chèche la, papa? Hein? M ap chèche atansyon w. Oh. Paske chak tan pou m kòmanse radote, gon bagay ki pase devan m nan fiw. Oh, sa k sot pase la, m pa wè l non. Sa l ye la pa? Bon, ou menm ki vè di ou pa wè l epi mwen k la ou bezwen. Gade nan balèn nan pou wè sa l ye, papa. Gade nan balèn nan pou mwen. Balèn nan pa rive jiske la.